se tèt mwen l ap manyen. E mwen konnen pitit gason mwen, m la m ap swiv, n ap boukannen gras nou. Sa fè lontan pè a pa ba nou ti blag. Ah, monchè pitit gason mwen. Se wè m pa wè nou. Ou konnen depi nou parèt la, m p ap pa ban nou blag. Ou konnen depi nou vin nan bouk lan, fò nou vin lakay ou pou nou vin ba w. Non, m renmen sa. Bon, m tèlman kontan. Bon, an palan de sa, se pa w gentan jwèt. Bon, mwen moun pa mal, moun pa mal pou jwèt. Li yè m wè w pa gen cheve nan tèt ou. Men kounye a w gentan jwèt. Ou konnen, jwèt la pa mal pou pouse non. Bon, pandan se tan fè m ap di sa pè a. Gon ti piti m wè Pòtoprens pè a menm. Misye pale 6 lang wi. 6? 6 lang? Wi. 6 lang? Misye pale 6 lang. Ayayay, bon. Si w di li konn 6 lang. Si misye di m li, ti pitit la konn 6 lang. Bon, mwen menm m konn plis ke sa mwen menm. Ah, bon, pè a, pè a. M konn plis ke sa. Konbyen w konnen? Konbyen w konnen? Depi m di w m konn plis ke sa, se granmoun mwen ye, m konn plis ke sa. Wi, granmoun konnen. Nou vle konnen? Poko, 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 poko. Nou vle konn ki lang m konnen? Nan 6 lang lan, pè a. Non, konn, non. Nou vle konn ki lang m konnen? Pale, pè a. Nou vle konn ki lang? Wi. Bon, mwen m konn lang chat, lang bèf, lang bourik. Monchè, tonnè kraze w, bagay man ki pi rèd pase Jovenel. Bon, sa n ap fè konsa? Se pa nou tout leve kite m. Ou ka malad wi, pè a, m ale. Bon, sa n ap fè m? Fyèl pè a pete l nan bouch. Gason mwen, bon, ou pa tout moun leve kite m. Ou fè m grangou.